Jodi a m vin pale nou de moun ki legliz, moun ki di yo se kretyen, epi yo chich. Amen. Ou pa ka di w se sèvant Bondye, ou se sèvitè Bondye, epi w chich. Amen. Ou pa gen lanmou Bondye anndan w. Alelouya. Amen. Paske lè w gen lanmou Bondye anndan w, ou pa ka se yon moun ki chich. Frè a pase lakay ou, ou gen manje ki kouvri lakay ou, frè a grangou. Ou pa ba l manje a, epi nan pito w jete l. Ou mechan. Bondye pou mande, Bondye mande pou pataje. Fò pataje. Bon, si w pa ka pataje ti moso manje, ou pa ka pataje ti gout ji, ou pa ka pataje kichòy Bondye ba ou, e levanjil la, w ap sere l pou kont ou, ou p ap pataje l. Amen. Ou dwe pataje. Men pou m byen di w tou, pou m byen di w tou, gen anpil moun legliz tou ki gen onksyon visye sou yo. Èske w konprann sa m ap di w lan? Ki gen onksyon defo sou yo. Yo siye bouch yo nan rido kay sèvant lan, kay sèvitè a. Depi chodyè fè bing! Yo parèt. Amen. Sa pa ladan l. Ou pa kretyen pou visye tou non. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou dwe pataje. Dimanch maten, ou gade, dimanch maten aprè legliz, ou kwaze a sè a, ou kwaze a frè a, ou ba l lapè, ou di l lapè avè w frè m. Men gade, si w te di l, frè m, kòman jounen an ye? Paske gen moun yo k vin legliz lan ki pa gen okenn espwa pou y al, pou lè yo rive lakay yo pou yo kwit non. Yo pa pral kwit anyen. Ou menm ou pral kwit zwa, ou pral kwit pan, ou pral kwit bèf, ou pral kwit sesi, ou pral kwit sela. Fon ti pale a frè a. Paske ou menm, w ap pale a frè a, w ap pale a sè a, ou wè l santi grangou, ou wè sant grangou an sou li. Men mande l, di sa w pral fè jodi an frè m, sa w pral fè, menm yon kantin manje pataje avè l, menm ke w pa ka ba l yon mamit diri, men menm yon kantin manje, si w pataje avè l, l ap fè l kichòy. Amen. Nou dwe pataje. Alelouya. Ey, si w chich a moun, si w chich a frè w ki bò kote w la, ebyen w ap chich avèk lanmou Bondye met anndan w lan. Lè Bondye beni w, ou dwe itilize benediksyon sa pou w gade, pou w fè lòt moun viv tou. Pou Bondye ka miltipliye benediksyon w. Ou se pastè, ou se bèje legliz lan, ou dwe gen kontwòl legliz ou an. Èske gade, gen moun k ap mal viv legliz, pandan se tan gen yon bò k ap byen pase. Non. Paske nou, gade, lè nou asanble, nou son sèl. Si sè m nan pa ka manje, si frè m nan pa ka manje, gade, m ta sipoze okouran de sa, epi sa m gen pou m pataje avèk li. Paske legliz, gade, nou dwe familyarize nou. Anpil fwa n ap fè ofrann pou konstriksyon, n ap fè ofrann lè n bezwen achte dèlko, n ap fè ofrann lè n bezwen fè bagay legliz la. Men gen de fwa tou, fè ofrann espesyal pou moun ki pa kapab. Paske gen, gade, lekòl pral ouvè, gen moun ki pa gen espwa antre lekòl la. Menm yon mwa yo pa ka peye. Gade, fò nou fè bagay sa yo tou. Gade, nou fè konsè pou leve, pou gade pou konstriksyon. Nou fè tout aktivite. Men fò nou fè yon aktivite, kreye yon aktivite, kòb sa n ap pran l. Gade, si e diri n ap achte, si e manje n ap achte, n ap bay li. Gen moun ki bezwen lajan. Sa w ka ba li a, w ba li. Li ka konplete sou sa l genyen an, menm yon mwa lekòl la peye. Konsa tou, pou m byen di w, gen anpil moun legliz, gade ki parese. Yo pa fè anyen. Maten yo nan jèn, a midi yo nan jèn, aswè yo nan jèn. Bondye pa mande sa non. Ou dwe gade, ou dwe redi, ou dwe travay. Men gen moun ki parese legliz. Yo pa fè way. Y ap tann Bondye gade, lage lamann pou yo. Mezanmi, fò travay. M p ap tande amèn non, m p ap tande amèn. Amèn, amèn, pastè. Fò travay. Amèn, pastè. Paske yo pa dwe parese. Gen anpil moun legliz, gade, yo gen onksyon sousèt sou yo. Yo sousèt pase sa w pa konn. Ou pa ka di m ou se kretyen. Machin ou make fè byen se frèt kach. Frèt kach pou bat kiyès? Hein? Amèn. Machin ou make fè byen se frèt kach. Stati telefòn ou fè byen se frèt kach. Nou menm ki se kretyen, nou dwe fè byen jistan n mouri. Gade, n ap fè byen a moun ki fè nou mal. N ap fè byen a moun ki fè nou byen. Paske anpil fwa legliz, nou pa fè byen vrèman vre ak moun ki bezwen byen an. Nou pa bay vrèman vre ak moun ki bezwen an. Amèn wi. Amèn pastè. Nou bay zanmi nou. Paske konn gen don k vini legliz, konn gen don yo bay pou moun ki pa kapab legliz la. Men kòm se mwen k ap separe, m bay kouzen m, m bay kouzin, m bay matant, m bay frè, m bay sè, m bay tout kolòn mwen. Men moun ki nan bezwen legliz la, m pa ba li vre. Amèn. Se konsa vre. Mechan.